jenn fanm vin isit, se yon granmoun ki te mennen w isit, ou gon 14 ou gon 15 mil dola, jiskaprezan manman w Ayiti, papa w andeyò, jis anba nan gwo mòn, nan ti dife bwa, bagay, bon chans pou ou, Bondye fè pou ou. Bondye voye zye l lage w e di ok pran sa. Yo fè lavi w Etazini Damerik ou gon kòb konsa nan men w, se pa nan fanmi w ou ta envesti l. Se pa yon bagay serye ou ta fè avèk li, se pa lekòl ou ta al avè li. Se yon vye baton nen kochon ou mete nen an la epi nen an vire la. Nen an ta sipoze la wi but nen an rete la konsa epi men wotè nen an bò je w. Men banm di nou ba, lè nou pran jan de desizyon sa yo tou, nou pa gon gran paran, yon marenn, yon parenn, mèsi bokou. Nou pa gon marenn, yon parenn, yon frè, yon sè, yon zanmi, pou nou ba yo desizyon, men sa m pral fè pou zanmi an di non, pa fè l konsa. At least na jwenn yon moun ki ba nou yon advice.